Bonjou, bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kijan nou ye? Jodi a sa ke m pote pou nou, m vin pale nou de Niska avèk J Perry ki gen yon nouvo mizik ke y ap prepare la. Nou tout konnen J Perry se yon atis ayisyen ki fè non l nan mouvman mizik la deja, e Niska se yon lòt ankò ki fè non l e ki fè plizyè mizik ki fè hit. Ebyen nou pral gade ti moso videyo moun sa yo menm ke yo poste a. Ebyen jan nap gade la se konsa bagay la ye, nou wè Niska, J Perry kap enjoy yo nan studio sou mizik lan pandan ke yap fon ti enjoy yo. Map mande w kapab abòne a chanèl la pou menm ki poko abòne, envite zanmi w fanmi w sou chanèl la. Pa bliye kòmante videyo epi pataje videyo. Babay a la pwochèn pou yon nouvèl videyo.